Salut, salut tout le monde! Se ankò mwen Marie-Flore. Jodi a m ap fè nou, se premye jounen vakans mwen. Alò, m gen vakans lekòl deja, wi. Vakans de travay. Donk, m ap fè yon ti mennen timoun yo nan pak pou yo amize yo la. Paske yo an vakans tou. Donk, m ap mennen yo nan pak pou y al jwe. Nou rive nan pak lan. Se yo menm ki a velo, nou rive nan pak lan, nou pral antre. Yo vle fè yon tou nan lari an, avan yo antre nan pak lan. Donk, m ap tann yo la, sa se yo menm. Donk, vini m vini nan pak lan, m vini amize m a timoun yo, paske dèfwa ou sipoze mete w tankou timoun, pou fè kè pitit ou kontan. Donk, gen plizyè modil nan pak lan. Tankou sa la, se yon modil ke yo fè avèk kòd. Ok, se yon bagay yo fè avèk kòd. M pral apwoche m pou ka wè. Yo fè l avèk kòd. Tu vois? Kote ke timoun nan ka monte pou l monte jis o somè. Pou l ka gon vi dansanm anba. Lòt bò a, si n ap gade lòt bò a, se yon glisad pou timoun 2, 3 zan. Epi la, se yon lòt pou timoun 6, 7, 10 an e plis. Donk, m pral mete m nan po yonn nan timoun yo pou m eskalade tou, pou m montre nou. Paske timoun yo, yo kontan lè yo fè jounen nan kay yo an vakans e yo pa sòti. Lè yo vin resi sòti an, yo kontan, sitou pou yo vini nan pak. Donk, m pral montre nou tout bagay sa yo. La se mwen ak tifi m nan k ap fè kous, kiyès k ap rive avan. Men, mwen rive, plis ou ap monte, plis monte ap difisil, fò ou ouvri pye w pi laj pou ou rive. Donk, mwen rive nan yon bout, m pa ka kontinye, alò. J'ai gagné. Égalité. Bon, c'est fini? Ok, toi. Donk, mwen fon ti rete anlè, gade timoun yo anba k ap jwe, k ap kouri. Timoun yo se konsa, lè gen ti tan, nou pa fè sa tout tan, lè gen lekòl non, sitou an vakans mwen fè sa. Lè gen vakans konsa, ou mennen yo a leksteryè pou yo kouri, pou yo jwe. Sa li ap bon pou devlopman fizik timoun nan e kognitif tou, paske lè timoun nan rete anndan kay lan, paske isit ou pa kite timoun yo ap ple mache deyò, deyò, si yo pou yo deyò, se avèk yon adilt pou yo ye. Donk, piske mwen menm pa vrèman renmen mache toultan sòti, donk m toujou rete anndan. Donk, si yo menm yo pa ale al lekòl, yo rete anndan tou. Mwen vin mennen yo la, y ap jwe la, y ap kouri. M kite yo ap ponpe la, eksplore tout sa gen pou eksplore. Mwen, m rete oso, si n ap gade dèyè m nan la, tout modil yo ki genyen. Yo menm yo anba y ap jwe. Donk nou pral ale la, m p ap rete twòp non. Nou pral ale la. Paske sa fè lontan nou la. Sa fè yon bon 2 zèdtan. 2 zèdtan depi nou la. Donk nou pral ale la. Men yo k ap jwe la. Y ap jwe. Donk se sa, se ti vlog Pak sa m te gen pou m te fè jodi an. Pou m montre nou kòman ke m kòmanse amize m avèk vakans lan avèk timoun yo. Jan m di nou an, mennen timoun yo sòti, mennen timoun yo al jwe, nou pa bezwen milyon 20. Gen pak, bon, si se aletranje ou ye, m panse ke pak yo, yo pli aksesib pou nou, pou timoun, men si se tankou an Ayiti nou ye, nou ka sòti a timoun yo, gen plas, gen kote nou ka sòti a timoun yo. Menm si nou pa fè sa tou lè jou, men nou ka fè sa petèt yon fwa nou pa mwa, pandan vakans lan, oubyen de fwa. M ap di nou mèsi paske nou gade ti vlog sa, defwa fò nou relakse nou tou. Nou pa sipoze toutan pou n ap fè de choz seryez. Fò nou relakse nou tou avèk timoun yo. Pak sa li tèlman gran, yo divize l an de. Gon pati pou moun jwe tenis epi yon lòt pati pou timoun yo jwe. Kounya la, sa se mwen menm ki pral kraze zo dan m nan monte velo, paske sa fè lontan m pa fè pratik. Donk, rete branche, pa ri m non. Paske m pa konnen sa k pral pase. Bon, mezanmi, pa ri m non. M pa konn depi kilè m monte velo. Sa se velo ti fi m nan. Kas lan pa menm bon pou mwen menm. Donk, m pral eseye. M pa konn si m bliye monte, m pral eseye. Pa ri m non. Si m tonbe, pa ri m. On y va. Oh, m panse m te bliye pratik. Oh, m pa bliye pratik, paske jan m wè m demare la, m pa bliye pratik. E m pa kwè tou, si yon moun fè anpil tan ou pa monte velo, y ap bliye pratik. Velo se yon bagay, menm si w pa pratike l, ou gen dwa pa fò menm jan w te ye a, men ou p ap janm bliye l. Ou pa ka fè bagay sa non, Samila. Wow. Our mom is in fire. Bon, nou fini la, n ap antre lakay nou. Ti moman sa ke nou pase ansanm nan pak lan, li trè trè bon paske sa pèmèt nou degaje un peu d'énergie. Donk, timoun yo pral antre lakay la, nou pral benyen la, epi yo pral gad televizyon, apre sa pou yo soupe, pou yo al dodo. Mwen menm, m poko konn a ki lè m pral dòmi. Donk, mèsi paske nou gade videyo sa. E m gen anpil, anpil, anpil lòt, jan m di an, k ap vini, paske pou vakans lan nou gen anpil aktivite n ap fè. Nou gen anpil, anpil, anpil aktivite nou gen pou nou fè. Donk, rete branche, abòne si w poko abòne. E mèsi a ou menm ki abòne deja. E pa bliye kòmante. Kòmante sa, sa pèmèt mwen wè kiyès ki gade videyo yo, kiyès ki la, kiyès ki toujou gade videyo m yo. Donk, kòmante, like, e pataje. Mèsi, bye bye..